Hey, medam, men mwen twa bo gason k ap vini la. Kisa? Sa w tande? Kote yo? Kote yo la? Y ap vini? Kòm m poko wè yo. Yo ka mande tann yo. Gade lè de elèv ap vini. Telefòn mwen te di. Finalman, mesye, la reyalize. Sa fè lontan ki ap pale m de lekòl sa, gen anpil bèl nana ladan l. Sèlman, mesye, m ap met prensip, m kenbe plizyè grenn ladan l. Yeah, mesye, m dakò. Fòk tou kenbe ladan yon sèt. M bezwen antre, yeah. Ou bezwen antre? Yeah. Kòmsi la, nou pa wont? Kòm premyè jou lekòl la ouvri, atò lè sa n ap vin lekòl. Men mesye, bagay yo ba w jere isi a. Sa w jwenn w ap vin di nou la menm? E si m vle ban nou antre wi? Kòmsi la premyè jou, premyè jou, premyè jou lekòl la ouvri. Sa rele premyè, sa w panse de premyè jou a menm? Mesye, ban nou antre tande. Ou wè apre de jodi a, premyè chans, kòm dènyè chans tou. Ou pa t ap ri non. E si w vle wi baz. Ou t lakay nou a epi kan nou zo. Sèl bagay mesye la e dat cho menm. N ap obsève dabò. Se pandan fè a cho pou n tou pwofite bat li tou. Ah, misye toujou gon pakèt pawòl granmoun l ap pale. Vin fè makak la, vin fè ze w la tande. Ze w pa lòt non frè. Ah, ke gwo jènjan, ke ti jènjan, mwen menm mesye, menm lè se a men se ti. Defwa pou gon fi, fò desann menm nan lapli fin pousyè wi pou wè pou reyalize. Kesyon de prensip, epi mesye nou fèk parèt, nou pa pral monte sou resif menm. Bon, kòm nou di mesye, m ap eseye kontwole tanperaman mwen. Ok, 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 merci, merci, merci. Bonjour. Ça va pour tout le monde? Donc, très heureux d'être ici par devant vous pour cette nouvelle année académique 2014-2015. Et chacun de vous porte son t-shirt CJR, Collège Julien Raymond. Il est important que je vous présente les nouveaux venus ici. Est-ce qu'il y a, bon, où sont les nouveaux? Les nouveaux sont priés de se lever. Et à vous les anciens de les applaudir et de les accueillir. On va commencer avec mademoiselle qui va nous dire qui est-elle. Je suis Sarah, Sarah Aboudaï. J'étais dans l'établissement Douti Boukman. Douti Boukman. Un plaisir. Merci. Merci mes trois. Et monsieur? Je suis Wilbert Jean-Jacques. Pierre-Éric Masselin. Ah, Pierre-Éric Masselin, un plaisir. Makova Christophe, collège Pierre-Éric Masselin. Stéphane Chevalier, collège Pierre-Éric Masselin. Jeune homme, enlève donc les lunettes. Richard Plaisimont. Richard Plaisimont. Au collège Louis Gérard. Les gens qui, ici, l'année dernière, ont commis pas mal de désordre, surtout pour celui qui s'appelle Tizo. Tizo, rappelle-toi que tu avais dit. Maintenant, ici, qu'est-ce qu'il y a? Non, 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 vous retournez. Vous laissez, hé, mademoiselle, s'il te plaît, tu laisses la salle et tu attends que je t'autorise à entrer. D'accord? Mais pourquoi? Parce que ici, il est déjà 10 heures. À 10 heures et que vous arrivez avec beaucoup de retard. Rentrez donc. Medam, mesye, solèy. E, kisa w di? Tizo? Wi. Mais ce Tizo-là, il nous donne toujours des problèmes ici en salle de classe. Il est toujours un élément perturbateur, un élément gênant. Sans doute, nous allons pouvoir passer ensemble une très bonne année académique 2014-2015. Autre chose à signaler, c'est que ici, durant toute l'année académique, nous allons devoir diviser nos activités en différents secteurs. D'accord? D'abord, il va y avoir un secteur culturel, il va y avoir un secteur sportif, et par la suite, il y aura un secteur religieux. Vous savez ce que c'est? Sur le plan culturel, autant de fois qu'il y aura des journées récréatives, des journées de Non seulement elle va organiser un championnat interclasse, mais également elle aura à participer au championnat interscolaire. Déjà, vous qui êtes aînés, qui êtes les aînés, vous allez devoir tracer la route et laisser de bons pas aux autres qui vont venir. Et aussi après, à la religion, ici, nous donnons priorité à la parole de Dieu. La parole de Dieu, comme vous le savez, ah, là, vous n'applaudissez pas. Peut-être que vous n'aimez pas la Bible. Hein? Donc, sur ce, il va falloir qu'il y ait des gens disponibles et pour la culture, et pour le sport, et pour la religion. Sur ce, je vous en remercie Et déjà, je vous souhaite une très bonne année académique 2014-2015. Merci. Pseudo classique, l'école du Cénacle. Génération de la honte, mouvement indigéniste. Yo, m ap fè rap pou etik, pou montre m passionné de l'art. Les pionniers pseudo classiques, l'école du Cénacle. L'école 1836, l'Union. Au revoir.